Bon m di nou, gen yon ti dam ki ekri m, ti dam nan di m konsa ke poukisa m pale mal, poukisa m pale mal de TT konsa? Poukisa m pale mal de TT lè m konnen m fè pitit, TT m tonbe tou. Men ni cheri. Ou wè li? Men ni. Pa m nan pa tèlman tonbe tonbe. Ok, pa m nan gon ti, pa m nan pa tèlman tonbe. Li gon ti espwa toujou. Ok? Men sa m di an, m pa di ke m pa renmen TT fanm non. M pa just di konsa ke lè yo tonbe sou lonbrit lan, m pa kapab. Ok? Li rive twò lwen. Sa vle di ke fò m al nan leve TT, kanpe TT, lè TT sou mwen, TT pral toufe m. Non, m pa kapab. Sorry cheri. M pa kapab. Se pou sa de m ap pale TT mal. Mwen, m renmen ti souse, m renmen souse ti tete m. M renmen pran plezi nan ti tete m. Lè w anlè w ap gouye sou mwen pitit. Lage tete a nan bouch mwen. Men fò l pa twò long. Fò l pa, fò gòl yo pa twò long. Se sa sèlman m di wi. M pa di m rayi yo non. M renmen ti tete, m renmen souse tete pitit. So m pa t ap janm di m ke m pa renmen tete. M just di konsa ke kontwole gòl yo. Kontwole gòl yo. Lè n ap vin pale avèk mwen, kontwole gòl yo. M pa nan gòl yo. M pa nan gòl yo, cheri. Gwo long tete, bay gòl ki tonbe sou lonbrit yo, negatif. M pa ladan, cheri. Sorry. Sorry.